depoze yo. Kèt men, videyo sa bay pwoblèm nan, m fin travay li la men. Travay lontan la men, m poko ka wè sa m fè avèl la. Epi m raz la anpil la men, m pa gen kòb la menm non men pou fonksyone men. Kèt men, sa m ta dwe fè la men? E fò m ta fin, fò m ta gen kòb la, men genlè pito m bay yon patnè m yon bri la men, m ta mande misye mete yon 3000 goud men. Ay m pa gen kòb la non men piten. Granmoun sa depi fin benyen nan banywa la, menm anyen l pap jere pa anba yo mesye. Gade bagay kòman l gaye bagay yo anndan la. Shit, m pa ka fè anyen la non, m ap nan lave je m nan m soti. Pati m pral pati la. Sa moun sa fè m la gade yon istwa. Pandan m ap lave je m nan, se lè a pou moun nan sone telefòn li. Wè. Wadmix wi k ap rele m. Yo! Yo, my nigga. Sa k gen menm big man? Ah, ou lage menm. M pa lage w non baz. Pa nan do menm papa. Sa ka fèt menm? Ah monchè pa pale gen patnè non men. Ah ou bon vag monchè men. Monchè men depi maten map travay yon video la men m poko ka fini la men. Sa w konnen k fè m ba w bri la afè pa m. Monchè m konn kòman bagay yo ye la men e peyi lòk men moun pa ka soti men moun pa ka al travay men bagay sa yo men. M santi m raz la men m pa gen goud la non men. Se tout kote bagay yo konsa wi men e tout kote wi men e tout kote gen konfinman wi frè. Menm mwen m pa ka al travay tou non frè. Enben, kòman m ka ede w la menm? Kòman m ka ede w? Sa pou m fè pou ou? Pa mwen ou pa ka bliye m baz. M ba w bri menn, m te bezwen 3000 goud prete nan men w la menn pou m fonksyone menn. 3000 goud? Baz, alo? Alo, alo? Yo, m pa tande sa w te di a non menn. Wi menn, 3000 goud ou prete menn lè Jovenel ban mwen m ap renmèt ou l menn. Jodi a, mwen pran desizyon pou tout moun jwenn 3000 goud. Rele w pou lòt prete kòb se kot prezidan Jovenel. On prezidan Jovenel ki ap mantò sèlman l ap bay nèg la p ap regle anyen serye. Yo, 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 yo! Ah, sou kilè w ap prete w ap remèt mwen kòb la? Yeah men ou konn Jovenel gon 3000 goud lap bay baz. E m raz la menn e ou menm ou vin tcheke mi. Jovenel ah monchè. Ala nèg frekan mesye nèg la rele w sou kont Jovenel. Ebyen kòb sa atè m te jwenn li. Ala frekan. Jan Jovenel bay mantò tout sa nèg la di mantò la fè nèg la rele w pou prete 3000 goud pou lè Jovenel bay kòb pou l remèt li. Kote l pral jwenn li pou l ban mwen? Jovenel t ap bay mwen kòb.